se jan nou wè tit la, se kijan pou telechaje videyo sou Facebook byen fasil. Pou telechaje videyo sou Facebook byen fasil, w ap bezwen yon aplikasyon. Aplikasyon sa a, li rele Téléchargeur de vidéo. Li trè fasil, w ap wè l gen sin sa, men ni. Alaminit ke ou fin telechaje l, w al sou Play Store, ou telechaje l. Epi, w ap wè entèfas la. Nèt mwen ti jan la, w ap wè entèfas la parèt konsa. Epi ou prale, w ap di Go it. Lè w fini, y ap mande w pou antre kont Facebook ou a nòmalman. Y ap mande w pou antre kont Facebook ou a nòmalman. Mwen menm kòm kont Facebook mwen te gentan antre deja, m ale mete pakouri sou Facebook. M ale la, m klike sou pa. Kounya la, yo mete m sou Facebook mwen an, sou paj mwen an dwat. Alaminit ke m rive sou paj mwen an, kounya la, mwen pral dèyè videyo ke m bezwen an. Pa egzanp, swa m te gentan gen non videyo a, oswa mwen te wè videyo a sou Facebook, mwen te anrejistre l. Anrejistre m te anrejistre videyo a, m te anrejistre l sou Facebook. Men, se pa sou galri telefòn mwen an. Kounya la, m prale nan anrejistreman, w ap wè kote ki make anrejistreman, epi m klike sou li. La, videyo m te mete sou anrejistreman m nan, yo parèt. Pa egzanp, m te mete sa. Men ni, epi m klike sou li. Alaminit ke m klike sou li, videyo ap parèt. Men videyo m nan. Kounya la, alaminit ke m klike sou videyo m nan, m ap gen, men ni, m ap gen 3 chwa. Telechaje, regade oubyen anile. Kounya mwen menm menm ki te bezwen videyo a, m ap telechaje l. Se byen fasil. Kounya la, si w pa konn kòman pou mete videyo a sou anrejistreman tankou jan m mete l la, m pral moutre w se byen fasil, byen fasil. M te di nou l fasil, li fasil. Se trè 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 fasil depi w fin gen aplikasyon an, ok. M al sou Facebook. Oh, sou Facebook, sou Facebook. Ok. Lè m rive sou Facebook, pa egzanp, m ale nan pil videyo m yo. Ok. La, m wè videyo karate sa. Epi m renmen l. M annik ale nan 3 ti pwen sa yo jiskanlè. Epi, m ap jwenn yon kote ki make enregistrer la vidéo. M anrejistre la videyo. Se konsa, anrejistre m anrejistre videyo m nan, videyo m nan prale nan anrejistreman dwat. Men se pa sou galeri m nan. Kounya la m pral klike sou aplikasyon an. Ok. M pral klike sou aplikasyon an. Lè m rive sou aplikasyon an, konsa, m ap antre nan 3 ti ba sa yo. Epi m prale nan anrejistreman. Lè m rive nan anrejistreman, men ni m ap jwenn videyo m nan ke mwen te anrejistre sou Facebook la. Lè m rive, m klike sou li. Men ni, men videyo a, epi m klike sou videyo a, trè senp. Epi m ap wè l make telechaje. Alaminit ke m klike sou telechaje a, l ap tou parèt anlè telefòn nan ke l ap telechaje. Se la nou met on fen avèk videyo.